Ebyen, ok. Nan sa n ap fè la sekrè. Yes, yes, jodi a nou tounen ankò pou yon lòt videyo. Mwen avèk Yes. Ou avèk Melinx. Ok, jan m te di w talè a, ou pral rele mennaj frè w la, ou pral mande l yon kraze. Ah, yon bagay kounya, yon bagay konsa li ye. Ok, si toutfwa e mennaj frè w la ta aksepte ba w kraze a, sa w ap fè? Bon, m p ap pran l non, men m ap jis pase l tès la. Enben ok, e ou mèt kòmanse rele l. Ou mèt rele l? Yeah, ou mèt rele l. Enben pa gen pwoblèm. Lè w rele l, w ap mete sou gran mikwo. Pa gen pwoblèm, m al tcheke, m al tcheke. M al tcheke. Ou mèt mete l sou gran mikwo. Ou mèt lage telefòn nan. Telefòn nan genlè pa nan men dat sa. Ou mèt koupe l wi. Alo? Alo, sista? Kòman w ye? M anfòm cheri, e ou menm? Anfòm. Kote frè m? Li sòti wi. Oh Jezi papa, mèsi pou gras la. Ou konnen, oh m vrèman kontan paske dat m ap chache yon bagay konsa lè frè m pa la pou m rele w pou m ta di w sa m santi. Ou konnen m gon bagay nan kè m pou ou. Oh, kòman sa? Oh, depi lontan m pa t janm ka di w sa, m te kenbe sa sekrè, m vin sipòte, m pa ka sipòte ankò. Kisa l ye? Bon, yèreswa, m reve w, m wè m ap fè sèks avè w. Epi. Oh, ou serye? M vle fè l an reyalite. M pa konprann. Men misye se fou li ye m avèk frè w. Kounye a la ou di ou bezwen al nan relasyon avèk moun, ou twò soumoun. Sa pa rele soumoun cheri, sa e lanmou k ap manifeste. Kòman sa rele lanmou? Sa se bo m ba ou ki fè w bagay sa yo avèk ou ap di bagay sa yo? Ah cheri, ou pa bezwen pale tout gwo koze sa yo. M jis di w sa m santi, paske m vle ba w reyalite a. Bon, m pa bezwen twò pale anpil. Jis se yon reyalite m bezwen fè pase, m ap ba w 4000 pèso. 4000 pèso? Kòman banm 4000 pèso? M pa konprann. Li twò piti? M pa konprann. Ah cheri, bon. Bon mwen menm, se rèv mwen m bezwen reyalize l. Ou gen 10 000 pèso kach la, kounya la. Exact les garçons! Sèlman n ap fè sa sekrè, pa gen moun k ap konnen. Ah cheri, bon. Si m pa t bezwen fè l sekrè, m pa t ap tann se lè frè m pa la pou m ta rele w, pou m ta di w yon bagay konsa. Ebyen ok, nan sa n ap fè l la sekrè. Enben ok, kòman w ap kòmanse voye foto chat la ban m? Ebyen ok. Enben ok, m ap tann ou gad kijan m pran w. Woy, m pa t tande sa. M byen pran w la. Kounya la, kounya la si ke e pa t frè m, ou t ap lage l bay vre? E pa griyen dan w, e pa griyen dan w bay sa fò m di frè m sa. M ap di frè w sa? Claro. Ah, ou pa t ap fè l sekrè vre? Oh, kòman sekrè a cheri? Se yon tès wi m t al pase, yon prank. Ah, prank? Epi, e mi nan cho m ye la, nan cho m ye, nan cho merizie m ye la avè w la. Ou genlè pa konn sa, ou an dirèk la. Ah, Gad kijan m pran w. M ap rele frè m, Bondye fè li, e nan cho l ye, l ap gade, l ap ri. M pa bezwen bay verite ankò. Men la bon pou ou, si l bon pou ou, a wè l. E pou ou l ap pi bon. Kounya l ap kite w paske w pa egal. L ap peye w. Oh! Talè, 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 June!